Avan yè la, m al kote yon nèg la pou l mete yon WhatsApp sou sa mwen la, l mande m 1000 goud. Tèlman peyi Dayiti vin konplike wi. Yon ti WhatsApp wi. M poko menm di l met Facebook e YouTube non. Bagay ti bagay. Pè Vezo, dat mwen w ap goumen a telefòn sa la. Hein? Dat mwen w ap goumen a telefòn sa la. E WhatsApp ou renmen sou sa tou ban mwen. Pou telefòn ki. A pa li. A pa do l gwosi. E ti bagay m tande TT, ti foumi. So, ti foumi? Yeah. TT. Nèg sa move anpil wi. M tande yo pale de li wi. M pa ka dòmi san. Men fini, ann kite pou pran kantik. Ki yon fè manyen nan bagay sa avè de ti bwa sa. Ay, nan moun da, oh, lòt la se ap ranse, men nou pa p ranse, nou pa p dòmi. Ou te an Chin? Ah, menm si m pa an Chin, mwen m ka fè manje. Lòt semèn nan akwi m pral manje. Ou pa p pou pèsòn moun. Men sa la, wè sa son ze. Gade, ban m wè si m ka, ban m wè. Ban m wè si m ka pran de. Non! Ou pa abitye. Non, ban m wè. Men pa pot vyann non, sèl ze a m te gen. Ay, e pa konsa ou konn fè Vezo. Ki jan, ki jan? Pa konsa. Ki jan mwen alèz avè l la? Men kòman ou kenbe ti bwa. Wè? An ouvè dan l. Ouvè dan l. Ok. Ouvè dan l. Se Ayisyen gen esperyans vre. Bon, se ankadreman k pa gen nan peyi Dayiti. Kenbe l, ouvè dan ti bwa. Ou wè sa w fè la ou ta sipoze peye. Poukisa mwen? Men se nan vòlè w te ye. An verite yo t ap fout chache ankadre pou yo peye. Ou wè sa w ap fè la? Bwa sa e nan jaden papa m menm sot pran l. M koupe m fè de ti bagay sa. Bon, e Mayi Salomon m achte ti bagay sa. Mayi Salomon. Sèl rekonpans ou an Ayiti e lè w ap vòlè. Kou w ap vòlè w ap jwenn nèg ap finanse w kòb zam. Ay nan mouda. Bon gade, gade kijan w manje la yon ti bwa byen kòm yon chinwa. M gon moun ki bezwen sa bon. E pa koutje, ou pa koutje ankò? Non, bagay sa m te vin kite l, yo te manke touye m nan yon kay. Sorry. Gade moun gen priyè, ou pa nan malfektè ankò? Gen priyè. Ou pa nan malfektè ankò? E de pou an tò, bagay vòlè m t ap regle wi. Moun nan di m ap fè kay la 3000 dola, m fout mande 5000 dola pou li. Fin ban m 5000 dola, mèt kay la vin konnen. Ou te gen pou peye sa, hein? Yo lage nan mouda m. Gen pou peye sa. Se ki moun gen kounya? Bon, m gen yon de, m gen yon de, m gen yon de. De? Wi. Sa ou fè menm? Yo aprann enfimyè, Non, bon. Kosmetoloji. Yo lekòl, yo lekòl. Yo poko rive kòmsi al aprann metye. Yo poko rive al aprann metye. Jan peyi ap degringole la nan moman la, fòk yon moun aprann yon bagay wi. Mwen, E sa k fè? M gen pwofesyon mwen menm. M gen anpil bagay ke m aprann. Egzanp. M fè karelaj, m fè elektrisite batiman, m fè plonbri. Konprann? M fè karelaj la. Mete koze nan wèl yo. Sa m ap di w la, bon tenten sa moun ka pa tande l. Tout fòmasyon k ap pase nan peyi a se li k pou bon. Lepè, sa k pase lepè? Kòman w ye lepè? Gason m. Kòman w ye, w anfòm? M la, m la gason m, m la. Sa w ap tande m wè bagay sa kwoche nan zòrèy konsa? Yon ti emisyon m ap tande la wi. Ki emisyon sa? Maten Deba? Bagay sa w ap pale m la. Gran Boulva pè a. Mwen Gran Boulva mwen, e pa. Men ki emisyon w ap tande konsa o? E TT Trip Foumi Enfo. Bay TT sa. E pa nèg sa yo k ap met moun nan konfli nan peyi sa a? Talè, ban m fèmen radyo a, ban m fèmen radyo a m ka pale avè w. Bay TT TT. Moun nan kòmanse bosi, li tande TT sou li twòp. M pa repete sa w di a. M mande w ki emisyon w ap tande ou di m bay TT TT. Valè gran emisyon ki gen nan peyi a ou pa janm tande yo bay. Theriel Thelus nou p ap tande a wi. TT. Nèg m renmen anpil la wi. Apa w di l ap mete konfli nan peyi a, pa sa w di la? Tande nèg sa, nèg sa se youn nan moun ki koz Ayiti rive kote li a wi. E sa w ta di, ou pa bon moun. Depi sou koulè cheve w, koulè linèt ou, koulè bagay nan kou w pa ka bon moun. Ou ka avè m lè w gen zam sou ou wi depi w pa renmen TT. Non, se pa renmen m pa ta renmen l. Ou pa renmen moun. Men nèg sa yo mete twòp divizyon nan peyi a. Dèfwa e yo k vann peyi a, machann mikwo yo ye wi. E pa li k machann mikwo a. Sa k machann mikwo yo, ou konnen yo. TT M pa konnen yo. Se bon lenfòmasyon l ap bay nan peyi a. Gen de bagay n ap konnen la, se TT wi ki fè nou konnen yo nan peyi Dayiti. E TT ki fè nou konnen. Ou pa men, ou pa zanmi m ankò. Depi w pale TT mal, ou pa zanmi m. Ou pa ka bon moun. Mwen pè a kite mele m, bon mwen valè gran emisyon m ap tande bay TT. Ki emisyon w tande k serye ke TT, hein? Ki emisyon w tande k serye? M tande Maten Deba, m tande Gran Boulva. Maten Deba. Men m tande TT. Apa Maten Deba a tounen Maten Solèy Kouche kounye a? M tande TT. Enben tande l ankò non. Pè a m pa nan pale anpil avè w frè m. Talè w vin fè m nève la, l p ap bon pou ou. Ou mèt ale, lè fini m pa fout zanmi w ankò. Ou pa renmen TT w pa ka bon moun. Depi w on moun pa renmen TT w pa ka bon moun. Depi w on moun pa renmen TT w pa ka bon moun. Ou pa vin kote m ankò non. Ou genlè nan vòlè. Ou nan vòlè wi. Fò m veye w. Depi w moun pa renmen TT nan peyi sa. Emisyon pa l la ou pa ka bon moun. Ou pa wè koulè cheve w. Ou pa wè koulè cheve w. Ou pa ka bon moun. Fò m veye w. Ak cheve dyed sal ou a. Mesye o, gade sa nèg la pa renmen. Yon nèg k ap bay bon lenfòmasyon nan yon peyi. Tout kote w pase se TT tout premye.